Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre jodi a 25èm dimanch nan tan òdinè. Evanjil la ap pale nou de jenewozite Bondye. Aktyèlman, tout travayè yo, eksèpte dènye yo, pa reprezante okenn gwoup moun. Jezi te mete travayè yo nan kòmansman parabòl la pou l montre ke Bondye toujou kòrèk nan sa l ap fè, epi plis toujou, li se yon Bondye ki jenere. Bondye tèlman jenere ak nou ke dènye travayè ki pou al nan jaden rezen an reprezante nou tout. Bondye ofri lagras li a chak moun. Nou pa janm konprann poukisa yon seri de moun ap rejte gras Bondye a. Efò nou ta dwe chita pou sou li se sou rekonesans lagras ak jenewozite Bondye gen pou nou. Li ban nou lavi, li ban nou yon fanmi, tè sa a pou nou viv, epi li ban nou lafwa katolik nou. Tou sa se yon gras, se kado ki soti nan Bondye. Pa gen anyen nou ka fè pou nou jwenn benediksyon Bondye. Jenewozite Bondye manifeste pandan sakrifis lamès la. Li ban nou manje kò ak san Pitit li ki se Bondye. Nou admèt kòrèkman, Granmèt, mwen pa merite pou w antre lakay mwen. Se sa nou di anvan n al resevwa kò ak san Kris la. Men, nou kapab di, men pi gran, menm pi gran sen yo pa merite Ekaristi a. Yo pa menm ka di yo se obligasyon pou jwenn, se yon obligasyon pou yo ta jwenn sakreman sa a. Ebyen, frè m ak sè m yo, aprè ke nou fin admèt ke nou pa diy pou nou resevwa li, Jezi envite n vin jwenn li pou nou resevwa kò ak san l nan lafwa. Lafwa se sa ki ta dwe fè nou pa janm plenyen bay Bondye menm jan premye travayè yo te fè a. Men nou toujou, nou dwe toujou vini pou nou remèsye ak priye Bondye pou l kapab ki ap ban nou lagras li depase sa nou te kapab imajine, ki jenere avèk nou. Yon lòt aspè pou nou souliye nan parabòl la sèke salè nou touche chak jou se senbòl kontantman nou pral genyen nan peyi kote Bondye wa a. Bondye ak renmen avèk plis lafwa pase yon se nou konnen gen moun ki ka renmen Bondye, ki ka gen plis lafwa, ki kapab angaje yo plis nan sèvis Bondye a. Men sa pa pral ba yo kòmsi yon avantaj ke lè yo rive nan syèl la, y a pral gen plis kè kontan, y a pral plis ere. Men nou tout, nou pral resevwa lagras Bondye a menm jan. Nenpòt ki lè nan lavi nou, Bondye ta rele ou, ke l te rele w depi w te fèt, ke l te rele w lè w ap fin granmoun, nou tout pral genyen kè kontan an nan posib nou ta dwe genyen l lan, sa vle di Bondye ap mete nou tout egalego. Bondye esplike nou kòman li padone peche nou yo nan parabòl sa a. Sen Matye te twouve ke li te bon pou l te itilize menm parabòl sa a pou l te kapab mennen fè menm sijè li te ekri nan levanjil li a nan prèske lane 50 ou 60 apre Jezikri te fin preche pawòl la. Ebyen, pandan moman sa a, frè m ak sè mwen yo, anpil kretyen jwif ki t ap viv tout lavi yo avèk lafwa sou lalwa Bondye yo, te gen difikilte pou yo te aksepte nouvo konvèti yo nan legliz la. Konvèti sa yo ki te soti nan paganis, nan moun sa yo te payen, yo pa t konn Bondye. Ebyen, yo menm, yo sanse reprezante moun ki vini anreta nan travay la nan jaden rezen an. Ebyen, parabòl sa a te itilize pou yo ka ede Jwif yo akeyi moun ki te vin rekonèt Kris la an reta nan lavi a, e tou pou yo aksepte ke yo egalego nan peyi kote Bondye wa. Kèlkeswa nan lè ou rive, ou vin bay tèt ou nan travay Bondye a, Bondye ap ban nou tout menm rekonpans lan. E sa k fè tou, Bondye li pa peye pou kòmansman, men se sitou finisman an. Kòman w a pral akeyi pawòl Bondye pou w kenbe l pou jiskaske l retounen pou l ba ou bonè etènèl la, pou l fè w gen kè kontan total kapital la. Se pou Bondye beni nou.